M ap swiv yon bagay. E depi lè ke m gen konesans m ap viv antanke Ayisyen, mwen pa wè oken fyète pou m di mwen se yon Ayisyen. E ditou, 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 m pa wè oken fyète pou m ta di m se yon Ayisyen. Rezon an byen klè. Paske nasyon ayisyen se yon nasyon ki pi etidye sou latè, ki fè inivèsite, ki fè tout kalte fakilte ki genyen, epi ki fè doktora, ki fè mastè, ki lisansye nan tout bagay. Men se youn nan nasyon ki pi sòt sou latè. E lè w ap gade byen, Ayisyen pa ta ka nan lòt nivo ke jan w wè yo ye a la. Jan w wè Ayisyen ye la, li pa ta ka pi mal ke jan l ye a la, paske Ayisyen pa yon nasyon. Se kòmsi se yon gwoup chyen Bondye t ap fè, li tou vire l an moun, men alenteryè yo tou rete chyen, epi anndan yo moun. Ayisyen se yon nasyon ki plis kwè nan detwi ke konstwi. Sou nenpòt fòm, w ap wè la, ou wè nenpòt sa k ap pase la, tout met tèt yo ansanm, tout sa k ap pase de mal la, tout met tèt yo ansanm, epi pou yo devilge yon moun, pou yo detwi yon moun. E menm jan pou bandi yo la, w ap wè tout met tèt yo ansanm pou yo touye moun, fè tout bagay. Nenpòt sa k ap pase ki mal la, w wè tout Ayisyen gen yon kolektif. Ou lage videyo sa la, depi e bagay ki pale de mal, w ap wè, nan mwen de inèdtan, li pakouri lemond antye. Ayisyen k ap pataje l, fè tout moun ap jwenn li. Sa vle di se bagay ki mal. Jounen jodi a, m wè nan ki rezon ki fè Ayiti rive nan nivo l ye a, paske se yon nasyon ki pi sòt sou latè, malgre se yon Ayisyen ki etidye plis, se yon nasyon ki pase plis tan sou ban lekòl, men se yon nasyon ki pi sòt sou latè. Yo plis kwè pou yo kolabore yo nan detwi moun, nan fè sa k pa sa, nan fè sa ki mal. Men jamè met tèt yo ansanm pou yo fè yon bagay ki pozitif.